Depi talè a m la, m pa regle anyen yon sèl moun. M wè sa m ta fè, m ta pral lakay mwen. Yo, sa gen, sa gen piti? Sa cho, sa cho. Poze w menm, sa gen. W ap byen pase sou plas sa la. Kote m ap byen pase la? Se pa nan men w mwen l ye? Ou pa renmen mennaj ou vin sou plas? Enben. Enben ou la, sa vle di ou se mennaj mwen? Papa, sa fini monchè. Gen de bagay ou di ri m ta ri frè. Non men. Yo, an palan de sa, ou pa tande yon dènye mizik Wendyy lage k ap fè hit la men? Si w ap pale m de Wendyy, e mwen k pou pale w de mizik Wendyy monchè. Men, ou se fanatik Wendyy men? Yo, m pa mande sa nan men w. Depi w ap pale de Wendyy, ou pale de yon lòt moun. E mwen k pou pale w de Wendyy. Men ok, si w se fanatik Wendyy, chante w te chante nan mizik misye sot lage a mwen. Oh oh. Bon menm Wendyy, menm Wendyy oh Wendyy k fè mizik la, li pa ka chante l pase m. Men l ale! E vre? Wi. Se Sòm 23, Letènèl è mon bèje, sewòm nan bwa, malòt di lopital kouche, se sentòm la. Sa w ap di la? Mwen di w a a. Oh oh. Bon nan kisa m pran la?